Hello, bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, sa kap fèt, se Joslin, bèl ti fi a, nou konnen deja. So, si n ta renmen wè kijan m fè m boukle cheve m, m byen boukle yo, ki si n ta renmen wè kijan mwen boukle cheve m konsa, abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Jan n ap gade a la, mwen boukle cheve m. Se konsa mwen boukle cheve m an tchis de dwèt. Fin gad videyo a nan kòmansman pou n wè kijan mwen fè ti kout peny sa. Ok mes amours, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Bye bye! Ok mes amours, pou kout peny sa, men sa nou bezwen. Jèl. Jèl eko sèlman nou bezwen, nou pa bezwen. M fini bò sa, epi m pral moutre nou kijan mwen boukle cheve m. Cheve natirèl mwen. Mwen boukle an afwo. Se konsa mwen boukle cheve natirèl. Ok mes amours. Mwen menm lè map boukle l, m pran l pa ti moso, but si w vle w ka fè l an ti kouri. Ou pran très sa, ou flite dlo, ou ka fè l nan tèt. Si cheve w mouye, si cheve w mouye li pi bon toujou, but mwen menm cheve m pa mouye. Cheve m pa mouye, m oblije flite l avèk dlo. Se sa k fè cheve m pa mouye, epi mwen menm m pran jèl mwen. M pase nan ladan yo. Ok, men kijan nou pran dwèt nou, ti kou, sa yo ti rele tchous de dwèt. Nou fè l gwo tchous de dwèt. Tchous de dwèt epi n ale. Nou fè l tchous de dwèt epi nou rès. Nou fè de dwèt, nou fè de dwèt, nou fè de dwèt. E konsa mwen menm lè wè m boukle cheve m, m fè l avèk jèl paske jèl la kenbe l, li sòti l boukle jan n ap gade a. E konsa mwen menm m boukle cheve m. Trè bèl. Lè cheve a fin sèch, si nou p ap sòti, depi nou p ap sòti, nou ret lakay nou, n ap fè travay nou. Mwen m toujou kite l nan de men, nan de men m delage l. Paske detan m ap fè travay, m pa gade, epi m p ap sòti tou. M p ap sòti, epi e konsa mwen menm m boukle cheve m. M fè yo tou, e konsa m toujou boukle yo, tchous de dwèt. Tchous de dwèt, konsa. Mwen boukle cheve m. Trè fasil, depi w konn fè tchous de dwèt, men si w pa konn fè tchous de dwèt, ou konn fè 3 dwèt tou. Fè yon ti kou nan 3 dwèt epi mete jèl ladan yo, jèl eko oubyen jèl nwa. Lòt bon jèl nwa, lòt jèl nwa bon tou. Epi mete l ladan nou boukle cheve nou. Li vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Trè fasil tou. Epi ti kal sa yo sòti. M retire yo. Mes amours, se konsa mwen menm mwen boukle cheve m. Ok, m pral fè très sa la pou nou devan la. Très devan sa, devan tèt mwen an, m pral fè l pou nou. Pou nou wè kijan mwen boukle yo. Ok. Paske cheve natirèl la. Sitou nou menm nou jwenn, nou ka met chalimo, but isi pa gen bagay sa, pa gen bagay chalimo. Pa gen bagay chalimo isi. Nou flite, m pral montre nou wè. Pran jèl mwen, mete jèl la. Mete jèl la ladan. Epi, se kòmsa, ok? Nou wè? Nou wè jan m boukle l la? Nou wè? Trè fasil. Trè fasil. Li pa bezwen byen trase. Cheve a pa bezwen byen trase. Sèlman se boukle a nou bezwen, pa po tèt la nou bezwen. E boukle a nou bezwen. Ak jèl la la, li pa ka pa sòti boukle. Li pa ka pa sòti boukle vre. Fò l sòti byen, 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 byen boukle. Ok, mes amours? Mwen menm se konsa mwen fè cheve natirèl mwen boukle. Konsa m toujou boukle cheve m. Si gen lòt fason nou ka boukle. Si nou ta renmen wè lòt fason m boukle cheve m nan, rete branche, ok? Rete branche epi fè m konnen lòt fason. Konsa mwen boukle cheve m mwen menm. Ti kouri, I mean, Tuesday dwèt, epi ak jèl. Li boukle yo byen bèl. Bye bye. Hello! M fini, m fin trese l, men jan li ye a. M konnen n ap gade, n ap di, oh, li p ap bon, li p ap bon, li p ap bon. Rete pou n wè. So, nenpòt moun ki gen cheve natirèl ki ta renmen boukle cheve yo, eseye sa, eseye boukle cheve nou konsa n ap wè, medam. Jan l ap sòti boukle an afwo. Ok? Sòti, l ap eseye sòti konsa, jan w wè nou ye a an afwo, l ap sòti epi l ap vrèman bèl. Si nou ta renmen boukle cheve nou, se konsa mwen menm boukle pa nou. Epi m ap fin kite l sèch, n ap wè kijan l ye, ok? Hello mes amours, cheve a fin sèch, jan n ap gade a. Yo fin sèch, sa se nan demen. Tout nèt fin sèch. M pral moutre nou kijan mwen delage yo, ok? Jan m te di nou an, l pa t bezwen byen trase. Se de Tuesday dwèt li ye, l pa t bezwen byen trase, paske ou pa bezwen trase tèt la, ok, mes amours? Se konsa, ok? Ooh, gade yon bouk. Tèlman boukle. Lè w itilize yon bon jèl tou. Si w ka jwenn yon bon jèl ki vrèman bon, e li pou itilize, paske lè w itilize yon bon jèl, boukle a sòti pi byen. Ok, mes amours? Men li trè boukle. Nou gade? Trè boukle. M ap fin detrese moutre nou. Pou m moutre nou jan li byen boukle. Oklou! Mwen menm lè m ap fè Tuesday dwèt, se konsa. Depi m bezwen cheve m boukle an afwo, ase ke cheve natirèl la, lè w boukle l an afwo, li vrèman bèl, ou konprann? Egzanp, si n ap gade pwofesyonèl ki nan televizyon yo, cheve yo natirèl konsa. Nou wè bouk la? Nou wè bouk, jan l boukle? Nou wè jan l boukle? Epi nou menm, nou ka fè l pi piti si nou vle, but mwen pa m nan, pa m yo, m pa t vrèman fè yo gwo. Ok, m pa t vrèman fè yo gwo, m pral moutre nou konsa mwen fè l. M pral detrese l. M pral detrese l san kamera, epi m ap moutre nou kijan m fè stil avè l. Ok, mes amours? Se konsa mwen menm, m boukle cheve natirèl mwen. Ok? Bye bye! Ok, mes amours, m fin delage cheve a. Men kijan cheve a sòti. Egzanp, lè m t ap fè ti kouri antrelase a, m te fè l on bò. M pral pi byen trase l. M pral pi byen trase l pou l ka sòti byen, ok? Paske m te fè l yon bò. Se konsa mwen te fè l. Li vrèman bèl. Cheve a vrèman boukle. Epi mwen menm, m pral ba l plis volim. M te fè l yon bò pou l te ka sòti konsa. M pral ba l plis volim, m p ap tèlman delage yo nèt, nèt, nèt. M pral ba yo plis volim avèk bwòs sa. M pral bwose sou kote yo. M pa met lwil paske lè m t ap mete l la, m te met lwil deja. Sa depan konbyen jou m ap kite l fè nan tèt mwen. Konprann? Sa depan konbyen jou m ap kite l fè nan tèt mwen. Se konsa, lè m ap boukle cheve m, mwen boukle l. Ok, mezanmi? Epi la, m ap ba l volim avèk peny sa. M ba l volim. Pi, si nou ta renmen wè plis fason pou nou ka fè cheve natirèl nou, e pa sèl perik ki fè cheve bèl, lòt fason tou, cheve natirèl nou, fò nou konn penyen yo konsa. Li vrèman bèl. Pifò stil kounye a yo nan cheve natirèl se boukle konsa. Sitou pou nou menm ki gen chalimo yo, ka fè nou kèlke semèn. M pa vrèman, vrèman demele yo non, paske m pa vle bouk la sòti ladan yo. M pa vle bouk la sòti ladan yo mwen menm. Se konsa mwen boukle cheve m. Si nou vle nou ka fè l konsa. Si nou vle nou ka fè l lòt fason ankò. Ok? Mwen menm se konsa mwen boukle cheve m. Se konsa mwen boukle cheve m lè m ap boukle l. M pral met sa dèyè konsa epi m pral montre nou kijan. Mwen se konsa. Se konsa mwen boukle cheve pa m. Cheve natirèl pa m. Sa la l ka fè nou, ka fè m plizyè jou. Mwen boukle l konsa. Ok mes amours. M mete yon ti bagay de la konsa. M ranje l. M ranje sa epi mwen menm m boukle l konsa. Nou wè jan l byen boukle? Trè boukle. Vrèman bèl. Li ka fè nou semèn. Li ka fè nou semèn avèk bouk la ladan. Epi, lè n ap dòmi, gon jan pou nou mete l, pou nou trese l, nou trese l yon jan pou cheve a ka rete avèk tout boukle a. E konsa, mwen menm, m boukle cheve m. Ok, mes amours? Se konsa m boukle cheve m. Li vrèman bèl. Epi l ka ba w plizyè jou. M ap fè yon lòt videyo pou m di nou konbyen tan li fè nan tèt mwen. Se konsa mwen boukle cheve m, mes amours. Okrou, okrou, okrou. Ok, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Mèsi, mèsi, mèsi. Epi m pral montre nou lè m fin pi byen ranje l kijan mwen fè l. Hello mes amours, mwen fin ranje cheve m. So, m fin ranje l la. M anvi mete l yon bò. Se konsa mwen menm lè m boukle cheve m, mwen boukle yo. Ba yo, men ba yo plis volim. Avèk bwòs sa. Se avèk bwòs sa m ba yo plis volim. M fin delage yo la, m ba yo plis volim avèk bwòs la. Epi m ranje yo. M pa vrèman fè yo fen, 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 paske lè m fè yo fen an, yo pa rete. Pito m kite yo a gwo bouk la. Nou wè jan yo boukle? N ap gade jan yo boukle. Epi, se konsa mwen menm, mwen pran swen cheve natirèl mwen. M pral mete yon ti bagay la konsa. M fini, m fin met yon ti barèt ladan yo. Trè boukle. Trè boukle, n ap gade jan n ap gade a. Ti bagay sa k ladan lan, sa pa anyen. M fin boukle l. Trè bèl. Epi m fè l konsa. Oklou! Epi m gen ti lwil zaboka sa. M pase sou kote a. Pou yo pa tèlman rache. Ok mes amours, mwen menm se konsa mwen pran swen cheve m. Pa bliye abòne, pataje silvouplè mes amours, abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Si nou ta renmen wè videyo konsa de tèt mwen, kote m boukle cheve m, abòne, pataje avèk zanmi nou pou yon pi bèl videyo. Se konsa m boukle cheve m.